Men, m ta renmen konnen si m gen papye, m ap viv Miami, èske m ka al Ozetazini a menm papye sa? Menm papye m genyen si m ap viv Miami an, m ta renmen konnen si m ka al Ozetazini nan menm papye sa. Eklèsi m. Bon monchè jan imigrasyon ye kounya m pa kwè w kapab non paske anbasad etazini an se New York li ye donk m pa konnen si yap kite w pase avè li antouka ou ka eseye pou w wè. Bon, ou di, kòm misye e pawòl voye mesaj la, enben mwen menm voye pa m nan ba li tou. Di misye mwen menm kòm m fèk vin Miami, m ka gon 3 zan Miami, m poko al Etazini, so m pa vle di l on bagay enpi pou sa m di l la pou se pa sa l ye. Di misye m pa ka ba l oken enfòmasyon de sa l mande m nan. Paske w konnen mwen menm se Miami m ye, m poko al Etazini. So m pa konnen. Di misye tcheke on lòt moun, petèt yo ka reponn li. Men mwen menm m pa pral di l anyen la, epi pou sa m di l la pou se pa sa. Si m t al Ozetazini deja, omwen m te ka konn bagay yo, epi lè fini ankò tou, ou konnen m pa Miami pou lontan. Ou konprann? Di misye m pa konnen. Si l vle, kòm mwen gen moun mwen Ozetazini, m ka rele moun sa yo, m mande yo pou li. Men m pa konnen. Mwen menm m pa ka ba l oken repons sou sa. Ou konprann? Paske ou konnen mwen menm se Miami m ye, m pa Ozetazini. Ou konprann, Odi? Voye l bay misye tou pou mwen, frè m.